Tout Ayisyen renmen marinad. Lè nou fin fri pwason, farin sa pa ka jete, fò n pran l pou n fè boul nan grès avè l. M di menm bagay la pou farin m t ap tranpe hotdog yo, m pa ka jete l, ban m fè marinad. Anyen p ap jete, anyen p ap gaspiye. E se pa yon bagay m te planifye fè, sa fè ke m pa vrèman gen okenn bagay pou m manje avè l pou m ta di m pral moute pla. M pa t gen vyann prepare, m pa t gen chou la pou m te ka di m pral fè pikliz. Sa fè ke n ap pran 6 kreyòl. M mete epis, mwen mete lay, epi apre sa mwen ajoute piman, anpil piman, paske m pa ta pral koupe piman met ladan l, m mete piman konsa, epi m mete pimenta do reino. Avèk 2 piman sa yo, pa gen mwayen pou l pa gen gou pike. La m ajoute engredyan ki pi enpòtan ki se bicarbonate oubyen fermento químico nan ka pa m nan. San li pa gen boul nan grès, paske w ap mete l fri nan lwil la, l ap soti tankou yon pate, li p ap anfle. Epi apre sa, mwen pral fri l. Èske nou wè jan marinad yo bèl? Pa vin ban m bri, pa vin di m pa konsa marinad ayisyen fèt. Pa m nan fèt konsa e l gou, ok?